Salut, salut mes amours! Jodi a nou sou channel sa, Family Gang, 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 pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se plizyè bagay, ok, ki ladan. But anvan m antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, mèsi, mèsi. And sa ki poko fè l yo, kouri al fè l, nou p ap regrèt. Non, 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 nou p ap regrèt. Jan mwen te di okòmansman an, videyo sa gen plizyè bagay. Nan videyo sa, n ap wè kote mwen, nou konnen ke mwen di mwen ouvè yon studio, ok, pou mwen fè makeup avèk mete cheve, mete enstalasyon wig pou moun. Si ou menm ou New Jersey, ou bezwen vini ban mwen siye nan tèt nou a nan figi nou, pa neglije rele m sou nimewo sa, ki se 609 929 03 12. Sa se nimewo biznis lan. M ap tann tout moun alawonnbadè, si ou New Jersey espesyalman, paske mwen menm mwen nan Hamilton, New Jersey. Ok? So nan videyo sa, m ap montre nou kòman mwen transfòme garaj mwen an nan studio a. And m ap fè yon piblisite tou de de bagay ki te mwen pran nan Yita Home. Nou konnen mwen pa negosye Yita Home mwen, depi mwen bezwen mete mèb anndan lakay mwen, se nan Yita Home mwen fè l, epi m di poukisa mwen pa pataje l avèk nou. So n ap wè tout bagay sa nan videyo a. And twazyèm pati videyo sa, nou konnen mwen te ale Florida, mwen te ale nan festival fèt drapo nou. So, mwen te filme pou nou men kòman tout bagay te pase. So, m konnen nou renmen vlog yo long, mwen fè li long pou nou, enjoy avè m, pa bliye ban m love la, ban mwen like, abòne si w poko fè sa, kite yon kòmantè pou di m kisa nou panse. Nou te tande vwa bebe? L ap fè mwen bò kote m nan. So, ann bon cheri m yo. Premye pati videyo a ap kòmanse avèk Hita Home. Ok, mwen te pran 2 bagay nan Hita Home ki se yon vantilatè pou mwen mete nan biznis lan avèk yon stand TV. So sa se vantilatè a, ok, men kijan li fèt nan papye a. Se konsa li ye. So nou pa p wè kote m ap mete li paske li te mande kankou se bòs pwofesyonèl ki pou vin fè li. Ok, so sa se vantilatè jan li ye. Sa m renmen nan vantilatè a, li bay van, li irevèsib. Tankou lè li kankou ou cho, nou bezwen van frèt, li bay li. And lè nou frèt, nou bezwen van cho, li bay li. And li gen 3 koulè diferan ladan l, ki se yon light, yon jòn, epi yon jòn nèt, yon jòn fonse. Ok, so se sa sèlman mwen ka montre nou de li, jan mwen di an, se pwofesyonèl ki pou vin mete l nan plafon an, paske li mande plis travay ke jan m te panse an. Lòt bagay n ap wè a la, se yon stand TV, nou wè bòs Gogo avèk bòs Alex k ap ede nou la, ok, nou wè kòman l vini nan bwat la. Ti bagay byen fasil, m pa kwè yo te pran yon bon 15 minit pou yo te monte li. So jan w wè a la, jan w wè m filme a, e kantite tan sa ke yo pran pou yo te monte l, tèlman li te fasil, guys. So mwen vrèman renmen li paske li gen limyè, li fè yon bèlte. E nou konnen m renmen blan e gold. Sa se koulè kankou si m ap achte yon mèb, m toujou wè kankou, yes, blan avèk gold mwen toujou renmen achte, guys. So sa se dènye jan li ye an, ok. M vrèman renmen li. Si ou menm ou enterese, ale sou Hita Home, jan w renmen ekri l la, pran sa nou bezwen an, epi itilize kòd sa nou wè a, guys. N ap jwenn pousan off, ok. premye pati videyo a, ok. So, jan mwen te di an, si ou menm ou bezwen mete mèb enteryè e eksteryè lakay ou, pa ezite kontakte Yita Home, guys. So, klike sou yitahome.com epi w ap jwenn tout bagay. Oubyen se pa m yo menm ou bezwen, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo m nan. Kounye a nou pral pati pou pati 2 videyo a ki se jan mwen transfòme garaj mwen an an studio. E jan m di an guys, m ap tann tout moun, si ou Trenton, si ou Hamilton, si ou Elizabeth, si ou kibò ankò, Irvington, kote sa ou pa lwen vre guys, vini pran sèvis nan men mwen nan studio de beauté a, vin nou enstale wig, vin nou fè makeup, m fè makeup pou maryaj, m fè makeup pou tout jan de bagay guys, ok. Vini sipòte biznis lan mes amours. Jan m te di an, nimewo an se 609 929 03 12. 609 929 03 12. Ann ale pou pati 2 a bebe m yo. Bizou. Mwa. So guys, sa se garaj la. Garaj nou oparavan, se te yon depo l te ye. Tout sa nou p ap sèvi, tout sa nou pa bezwen, oubyen nenpòt bagay nou bezwen ki gen rapò a machin, se la nou mete yo. E sa fè nou wè atè a sal konsa, l gen grès machin, tout bagay. So sa se before la. Men m pa t vrèman filme tout nan kòmansman yo, ok, koz m te ale travay. Men sa se lè kankou Alex avèk yon kouzen m ki rele Gogo gentan pentire l pou mwen, ok. Menm si m pa montre nou tout step, lè n al nan Home Depot, tout sa yo, but n ap wè transfòmasyon. Mwen montre nou before a, men kòmansman a after a, guys, ok. Men lè l fin pentire, m te chwazi yon bèl koulè woz. Nou konnen m renmen woz, guys. Nou konnen m renmen woz, ok? So, mwen pa pentire lòt mi an, pito mwen mete yon lòt design ladan l, n ap wè pi devan. Sa se lè nou fin pentire, nou bale tout bagay, nou met tout bagay deyò. Kounye a, n ap lave biznis lan a dlo epi savon pou atè a, paske nou te wè atè a gen bagay sal ki kole ladan, ok? Koz mwen gen ide pou nou te poze ti seramik. Men, lè m wè pri seramik yo, gen youn kòmsi ki fèt an pilastik, mwen te chwazi deside fè l pito, se annik retire papye, kole li ye atè a, ok? So, sa se manman mwen, Alex, Gogo, tout moun lakay mwen, mwen renmen sa lakay yo, yo tout ankourajan, yo tout ede m nan jan yo kapab, mwen te vrèman renmen sa. Le moman ke m di mwen vle ouvè biznis lan, tout moun te gentan di m yo avè m, paske yo te wè nan mwen menm ke mwen gen potansyalite a ke mwen ka fè l. Gen de lè m konn rete m di, ah, nou kwè? Yo di, yes, yes. E m ap salye Vanou Beauty tou sou track sa, ki toujou ankouraje m, toujou al mande konsèy, tout bagay, se li menm ki ede m nan twa ka bagay yo. Mèsi Vanou, m vrèman apresye sa. Se pa nan men tout moun w ap jwenn ankourajman sa, sitou nou nan menm domèn, ok? Mwen vrèman kenbe sa gran, mes amours. So sa se mari mwen, mwen gen bon mari cheri. M di nou nan tout foli mwen, li toujou avè m, li toujou, menm si e pa lò a dyaman l ap ban mwen, men tan an, kankou prensip lan, li avè m pou nou mete l ansanm. Manman m tou se yon lòt grenn tèt li ankò. Bizou a nou tout. So, jan nou wè a la, atè ap lave la, n ap ba l dlo. N ap ba l dlo pou n retire tout pousyè. So, sa se twal la, m te di m ap mete lòt design lan. Li fèt an canvas, guys. Li vrèman chè. Pito m te pentire l. Li vrèman chè, men m pa regrèt. So, sa se peel and stick m te di nou an, olye pou mwen te mete seramik, premyèman, l t ap pran plis tan, e l ap pran plis kòb, mwen te deside fè peel and stick la, ok? So, kounye a nou pral wè dènye, you know, dènye tranzisyon, guys. Pe, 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 de! M ap tann nou tout, nou tout alawonnbadè, guys. Vini ban m love la, vini ban m love la, vini ban m love la, bebe. Mwen nan New Jersey. Tout moun nèt. N ap satisfè, n ap tounen ankò, n ap mennen moun ban mwen. Sa se sure. Ok? E nou gon jan nou resevwa w nan biznis lan, se yon prensès. Prensès ou tou ye, bebe. Ou konprann, se a ti byè, ti mizik. Nou vin nan biznis nan, bebe m yo. Ok? So, m ap tann nou, guys. M pa ka tann pou m meet nou tou, guys. M pa ka tann pou m tou wè fanatik mwen yo. Paske se yon opòtinite tou pou nou meet. Epi, etan m ap di sa, bebe m yo, pa bliye 30 out ki ap fèt mwen, mwen te lage ke m ap fè yon boat party. Si ou menm etan w ap gad videyo sa, ou enterese pou nan boat party an tou, pa ezite pran tikè nou nan Eventbrite oubyen rele m sou menm nimewo biznis lan, nou ka pran tikè nou pou boat la, paske se yon moman inoubliyab l ap ye. Mwen bezwen kòk pou m fete avèk fanatik mwen yo, avèk moun mwen ki renmen m yo, and mwen renmen yo tou. So, pye kout pran devan, paske nou konnen gen anpil moun ki ta renmen avè mwen, ou menm si w vle la tou, and you know, kouri al achte tikè nou, mes amours. Li pa lòt ke 80 dola, bebe m yo. And nou menm ki pa ka pran tikè a nan Eventbrite, keseswa nou New York oubyen Philadelphia, n ap jwenn tikè nan men Paola avèk Vano Beauty, lè n al penyen nan men yo, guys, ok? So, Paola avèk Vano Beauty reprezante boat party an tou. So, si n al penyen nan men yo, nou bezwen tikè pou boat party an, pa ezite mande yo li, ok, bebe m? M ap tann nou tout an foul. M ap tann nou pou biznis lan la, pou nou vin fè nou bèl anvan boat party an. And m ap tann nou nan boat party an, ok? So, kounye a nou pral atake twazyèm pati videyo a ki se mwen prale Florida nan demen, ok, bebe m yo? So, ret branche. So guys, sa se nan aswè, m ap prepare mwen pou mwen te ale Florida. Nou pa menm vrèman wè m lè m nan airport paske m te vrèman fatige. Men m ap montre nou lè m ap prepare cheve mwen, jis pou nou wè yon egzanp kijan mwen mete cheve. Si ou menm ou enterese vini pran sèvis ou pou ou gentan santi ke ou pa ap regrèt, bebe m yo. So, sa se pou TikTok mwen ta fè li, ok. Sa se yon ti tranzisyon m t ap anonse moun TikTok yo ke m ap tann yo tou. So, m te vrèman renmen jan mwen mete cheve an. Se yon cheve nou ka wè tou ki pa nèf and ki vrèman byen mete. Menm jan m di nou an, m ap tann nou tout, guys. Vin pran sèvis nou nan men mwen. Ok, so, yeah. Kounye a la nou pral wè ke lè mwen rive Florida, paske jan m te di an, mwen te fatige, mwen pa t filme lè mwen te nan airport la. Salut, salut mes amours. Jodi a nou sou channel Sarah Family Gang, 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 pou nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se vacation time. Mwen nan 18 me nan Florida, ok? So, yè mwen pa t fin filme pou nou. M te pase anpil mizè nan airport la, epi m rive byen ta. Epi m te grangou tou. I'm like, m p ap kapab. But maten an m leve byen bonè pou m kontinye filme an pou nou. Si ou menm ou renmen jan de videyo sa, pa bliye abòne, kite yon like, di m nan kòmantè kisa nou panse. Konnen m renmen nou anpil, anpil, anpil. Anvan mwen kòmanse, ban m montre nou abiman mwen. M leve byen senp, m pa gen pyès kote mwen prale, ban m mete telefòn nan la. Guys, m leve byen senp, m pa gen pyès kote mwen prale. Senp, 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 senp. Ok? So, men sa ki sou mwen. Ok. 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 Sa ki sou mwen byen senp. Sandal ki nan pye m. Since yè mwen te rive byen ta, mwen pa t montre nou kote mwen te desann nan. So, jodi a mwen jije bon pou mwen fè yon ti vlog pou nou. Kote m ap kòmanse. Kote m desann nan, m pral montre nou kay la. Li separe an de, guys. Li vrèman bèl. I love it. I love it. I love it there. Èske nou wè? Nou wè pye kokoye? E pye kokoye? Non, sa e pye palmis. Oh my God, I love it. Ok. So, ann ale. Sa se neighborhood nou. It's a nice house. Yon bèl ti kay. So, sa se devan kay la. Li vrèman nice. Ok. E nou konn kòman li ye, guys. Li de pòt. Yo separe. Bò sa se chanm gason. Bò sa e chanm fi. E konsa nou fè. So, ann ale lakay mwen anvan. Epi m ap eseye m wè si m ka rantre kay mesye. Ok. So, lè nou rantre lakay mwen, premye bagay nou wè, nou wè kitchen nan. Ok, m vrèman renmen kijan jan li set up la. And guys, lè limyè yo limen, yo, li vrèman bèl. Li vrèman bèl, guys. So, nou mache, nou jwenn tab manje. Ok, but tout sa yo nan kitchen nan, fò m montre nou li. So, men kòman kitchen, view kitchen nan, nan lòt bò a. Ok, apre sa, jan m te di an, jwenn tab manje la. Ok, so, byen nice. Dekorasyon an bèl. Ok, sa, la, la, la. Nou jwenn sa. Ok. Jwenn desann. Jwenn sa non. Tout sa yo e jwèt. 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 Ok. Sa se Ok. Yon premye kabann. Queen bed yo ye. So I like them. Lock. So, yeah. Ok. Guys, sa se Bestie ki ap dòmi la. M pa vle pale nan tèt li. M sòti. N ap wè l pita. Sa se pisin nou gen pa dèyè a. Yo, m renmen kay la, guys. M renmen kay la. Li vrèman bèl. Apa m pa ka ouvè pòt la? Ki se sa? Ok. Li vrèman bèl. Li gwo, li fon tou wi. M te rantre ladan yè swa. Li fon. M benyen ladan jan manman m te fè m. M M pa nan rans. E fi k nan chanm sa m pa kyè. Kounye a la, guys, n ap sòti pou n al nan pati 2. Ou konnen gason, but yo fèt prèske menm jan. I don't know si m ap ka filme, but I will try. Men se yon nice place. Li clean, li modern. Kay gason diferan. Gade. Yo gentan ap manje. M pa pral nan chanm yo. But yeah. Men kòman li look. So, de bò kote yo vrèman bèl, men jan m di an, m p ap ka rantre nan chanm moun yo, kounye a m pral lakay mwen. E yo plis pase tan lakay mwen, guys, ou pral wè yo. Men moun mwen yo, men moun, m sot leve yo. M sot leve yo! Oh, mwen dòmi pita. Yo dòmi bonè. Se, ou di bonswa? Bonswa. Bèl ti fi m ap mennen pou nou, mesye. Se baz m ap vin pote l. Ou tande? Ale di tout baz mwen yo baz ou. Mwen moun konsa pa nan pwoblèm avè l. Fò nan pwoblèm avè l. Yo renmen kay pa m nan paske se kay pa m nan gen jwèt, se kay pa m nan gen pisin. Yo toujou la, guys. Gade. Anben pa konsa w kenbe l non papi. Ou mete l anba epi ou mete l nan fant dwèt ou. King. Pa nan rans. Jwèt la e ou k ap jwe l. Say hi papi. Bebe ou pa grangou? I am hungry. Li antre nan tou a, li antre nan tou a. Ban m antre nan tou a pou. Ye bebe m gen. Sa e lè w gen fanm. A few moments later. La. Juliana. Mwen tèt kale. Mi baz la. Nan Walmart. Ey, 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 nou pran lari a la. Ok, m pa t bon menm maten an pou m te pale. Kounye a m ap pale, guys. Nou prale, nou prale nan Walmart la paske nou pral fè yon ti pool party antre nou la. M pral, e mwen k pral nan dife a la, bò dife a la, yo di chèf Sara la, ba nou manje la. So m pral fè yon ti barbecue pou moun mwen. Gade yo non. Nou 3 fanm nan mitan nenpòt 8 gason. E pa frekan nou frekan ki fè n pati dèyè yo. Lòt ane, ki kote n ap ye? Pa lòt ane non. Pòtoriko. Pòtoriko li. De Pòtoriko, Mexico. Mexico, Mexico. Ah wi. Wi, tout foto ou wè, tout moun ladan. Voye nan gwoup la, nou menm n ap pran sa n bezwen yo. Ann fè makèt la epi nou fini, nou fini. Morning. So nou pral fè makèt guys. M ap fè yon ti depoze telefòn nan lè mwen fini. N ap wè next pati a bebe m yo. 20, e 20 item li ye. Non, se pa sa ki 20 item. Nou gen 2 kare. Non, 20 make wi. 20 oubyen pi piti wi. Nou fini, nou fini, nou fini, nou fini. Banm pran. Challenger. Chéri. m fè l. Li bèl la wi. Pran moun yo mwen wi. Mixing the best international music. It's your favorite DJ, DJ 60. Eh, Family Gang ki voye m fè bagay sa wi. Family Gang. A ki lè pool party an? Yeah, what family? Yeah, m panse bò 4 è. Gade wout li. N ap mouye la. Eh, mwen menm, yo mèt peye milyon dola m p ap rete la. We born to bien. Non, m p ap rete. Nou gentan ba yo ze fri la pou yo manje a bannann la pou yo ka tann barbecue a pita. So m pa kwè gen moun k ap benyen non pita. Koz ya nou ap sòti nou prale nan Tony Mix. But ya mwen pral benyen kounya aprè m fin manje menm m fin met vyann bouyi nou pral wè m nan pisin nan. Zoom oh pou yo wè chalè a. Ey Guy, ban m wè w. Oh! Poukisa nou fè tèt nou mal sa? Ouvè kò w. Akim. Grega. Baz pa m, maintenance pa m. Kesa look bo gason la wi. Bon Akim. Oh wi. Oh bon menm Jojo dèyè dèyè nou. Ay. Ay, manje an premye. Wi. De kuiziniè yo. Y ap jwe. Kounye a la m fin manje la, sa e ti epis mwen m ap prepare koz m pral fè ribs avèk poul, men yo m gentan lave yo la, m pral marine yo la, you know, you know, nou wè! Bagay la poko menm kwit li gentan santi bon. Yo nit fin manje yo pati. Mwen menm avèk medam yo nou la nou menm nou pral benyen talè antre nou. Yo mèt pati. An! Oh, premye fwa m wè gen chalè konsa. Moun Florida, kòman nou fè? Pa kapab. Konnen pink all day. Wi, on ti pink tou ye. Sexy girl, sexy chocolat. Woodline vin benyen bebe, w ap swe. Vin benyen, vin benyen. Bebe, sa w mare la, cheve? W ap pase cheve nan wòz, bebe. Ah wi, cheve m te konsa m plonje nèt. Oh! Cheve l byen bèl. Non, l mare. Gad bouda m nan. Pran m byen. Pran m. M renmen Miami, m pa renmen Miami. Sa k fè w renmen Miami? M renmen, it's look like Haiti, chalè a. But m pa renmen twòp chalè. M pa konn mache non. Gad kijan w bèl. Thank you. Sarah family gang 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 gang. Bouda anlè li ye tonton. Bouda anlè li ye tonton. E e e bouda anlè li ye tonton. E e e nou pa mete mizik nou menm. Èske nou mete mizik pou nou enjoy? Ay. Byen delicious. Nou wè dash? M di nou follow, abòne pou n ka wè plis dash nou wè se se blag. Epi bèl fanm wi. Bèl fanm nou ye. Sexy koulè kayimit. Epi melanjè dadal. Bagay. Ey. M pi ouvè. Wi. Swim, baby, swim. Li pa santi fò pou mwen. M renmen lè li gwo lafimen. Ou pa rale l ase. Pouse l. Pa rale. Pa rale l anndan w. A few moments later. Sa en nan pita guys, tout moun te tounen back, yo te vin manje barbecue an. Apre sa pou n ale nan Tony Mix, se sa fè nou pa t benyen nan pisin nan. Ok, so nou just ap fè lè la, nou te wè l twò bonè, m gentan abiye deja. So n ap wè o kou de wout jan m abiye an, n ap wè kijan mwen ye. So, w ap wè tout lòt medam ki te vin manje avè nou. Nou te pase yon bon tan, guys. Nou te pase yon bon tan, gran fanm epi gran nèg cheri m yo. Nou konnen bagay yo. Bonjou, bonjou guys, sa se nan demen maten, lè nou te soti nan Friday avèk, nou te, I mean, se pa jou Friday non, se yon atis ki rele konsa, nou te ale nan Friday avèk Tony Mix. So nou te antre byen ta, mwen pa filme kote sa paske konnen mizik sa ap banm copyright, m te tou pa filme, men li te lit guys, li te lit. So kounya mwen leve la. Plan pou jodi an se ale nan lanmè, epi de sot nan lanmè pou nou ale nan 18 me festival la. So, mwen dòmi avèk Bestie, nou konnen se yon bon fi, yon bon gason. So, Bestie anba dra la, l ap wonfle. Se, ya, gade l, gade l, guys. So, nou pral leve la pou nou prepare nou, pou nou ale nan lanmè a. Rete branche avè m, bebe m yo. Ok? Guys, lanmè time, nou prale nan lanmè, bebe m yo. Men kòman mwen ye, men kòman Wideline ye. Nou pral byen pase, men moun mwen yo. Mezanmi, m pèdi vwa, guys. Nou konnen depi m rele anmwe, m pèdi vwa. Men bebe m yo, bebe m yo, bebe m yo, come say hi. Sa, nou prale, ki kote sa? Oh, yeah, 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 yeah. Nou pral pull up, nou pral pull up, nou pral download. Wi, wi, wi. Genlè gen bagay ankò. Men nou cheri, men nou cheri, nou tout gwòg la, timoun. Nou poko janm dòmi. Nou gen 3 jou, nou poko janm dòmi. Kounye a, lanmè time. Foto, bon fout. I look tired, guys. Don't worry about me. Why li renmen kole nan cheve m konsa kounye a? Woodline. M look tired, baby m yo. But nou still la, nou still la. N ap popen toujou, n ap popen toujou. Nou nan wout pou lanmè. M gen tout kras barbecue bò bouch mwen. So, my bestie. My husband. Hi, husband. Tout moun gwòg. Nan moman la, tout moun gwòg. Si w pa tande vwa bestie a husband, byen, e pa fòt yo. Oh, bebe m al dòmi. Peace. Recalculating. Now with AT&T All-Fi, add more Wi-Fi square footage to your home, including your attic, home office, and home theater. Get AT&T Fiber with All-Fi and live like a gigillionaire. Limited availability. Coverage requires extenders at a Solèy la fout bouke nou tou. N ap rive lakay nou nwè. N ap popen. N ap popen. Nenpòt 3 machin nou gen, nenpòt gen youn ki poko rive, right? So lòt moun yo dèyè. Guys, m pa gen vwa. Si nou pa tande m, I'm sorry. But m fè efò m pale ladan. Mwen fè efò m pale ladan. Nou rive, nou parking. You know, you know, you know. Solèy sa, ah, ti lonbray sa. M santi m nwè wi, Wood. You got a nice skin. Byè a byen glase, guys. It is glase. Bebe sa jele, jele, wi. M pa janm anpil. M ap mwen ale. You see, you have too much smoke. I'm a poor baby. I've been doing that since day one. Since day one. Men, Soon! Oh, kote yo jwe la? E konsa n pran lari moun yo. Woy, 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 woy. Woy. Konsa n pran lari moun yo cheri. Woy, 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 men bestie, woy, woy, men best friend mwen, woy, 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 eh. M pèdi bestie nan lari. Nan lari Florida. Gad figi a. Ey, ey, ey. Pran mwen, pran mwen. Bon, kot mizik la? M ap W a met mizik pa. Mwen m ap pran mwen. M pa tande mizik la. Woy, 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 eh, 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 eh. Ey, ey. Juliana. Cheese, ou pral nan YouTube wi bebe. Tout sa e pou YouTube wi. Wi cheri. E fanm eklere nou gen la. Pana, pana. Oh, mwen renmen sab yo. Oh, woy, woy. Li fout cho tou tonnè. Men nou pa vin avèk iglou a? Non. Ki manje nèg sa yo ka fè Jezi? Gon moun ki pi wo ke monchè. Oubyen genlè gen ba ou. Kot mizik la? DJ a nan fout yon kout boutèy nan tèt. Hey. Gad dan, dan blan. Konpè yo! Woy, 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 e konsa, gad on kaka. Sa sa ye la? Se pa lajan yo wè, se santiman. Sa se Alex vre. Jan w wè l lage a konsa Alex ap lage. Leve kriye non. Wi. Woy, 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 e pye sa, e pye sa, woy, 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 woy. Akim! Woodline! Po, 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 po! Alex! Alex! Moun mwen yo la. Ap enjoy. Bebe, la fout fon. On ti video m ap pran pou m al mete l la. Alex di m, m fye m vin nan telefòn. Gad la bon lanmè Jezi! Gradou! Vini non. Wouch! Gad ba bon lanmè. I love you, babe. I love you, bro. M ap manyen bòbòt mwen anba dlo a. Ou tande guys la, manyen bòbòt mwen anba dlo a. M poko janm sezi konsa. Ou fè mon gason cho konsa. Si mari w cho, e pa pase mari pa m. Maten midi swa l ta fè wi. Hey! Papa, manman m pa konnen m nan bagay sa yo non. Kiyès ki pa t ap anvi fè mezanmi? Ou tande kiyès ki pa t ap anvi fè? So guys, m al met telefòn mwen la pou m enjoy lanmè a. M ba nou yon ti kal. So si gon lòt aktivite nan aswè, m avè nou. So bye baby, bye baby, bye baby m yo. 5 hours later. So guys, nou vini nan festival, Haitian Festival. Men baz nou. Ok. Nou pral antre la. M pa konn si nou wè. avè m, tout moun leve de men anlè, leve de men anlè, anlè. Nou vin achte manje la guys, nou wè kòb la dinamikman te goute, nou jwenn bon, nou ap pran, n ap pran kabrit avèk yon ti vyann koulè la byen pase. Nou pare pou n sote, 2, nou pare pou n sote, 3, nou pare pou n sote, 1, 2, 3, 2, sote, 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 sote. Everybody scream! Tout sa m fè nou pral fè, tout sa m fè nou pral fè, tout sa m fè nou pral fè. Tout moun men anlè, men anlè, men anlè. Pouse, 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 pouse. So guys, m swete nou te enjoy ti video sa. Sa se dènye jou m nan Miami apre festival la. Se lakay nou dwat nou prale ki ap nou gen vòl a 4 è di maten. So yeah, bye. Bye to Miami, bye to Florida. M ale san vwa. Guys, m swete nou enjoy video a. M ale san vwa. Alex dèyè toujou. Alex dèyè toujou. I'm waiting. M gen vòl a 5 è di maten. Se sa k fè nou wè m konsa. Don't worry about me. So, si nou te enjoy ti video a, pa bliye ba li yon like, kite yon kòmantè, di m kisa nou panse, epi abòne avèk channel la pou fanmi an ka grandi. Bizou, bizou, bizou. Florida nan yon lòt jan ankò pou jodi a.